Pandan popilasyon depatman Latibonit la ap viv anba men gang ame yo epi kontinye lanse SOS pou mande sekirite, anpil moun ap denonse sa yo konsidere kòm yon absans reyaksyon otorite yo devan kriz la. Aprè komisarya Machan Desalin nan te fin boule epi detwi rapyetè pa gang Kokorat 100 Ras, Premye minis defakto a Alix Didier Fils-Aimé pa te fè okenn deklarasyon piblik devan sitiyasyon sa a, yon jou aprè li nonmen yon nouvo katèl enterimè pou dirije komin Machan Desalin, pandan ansyen majistra a te demisyone akoz ensekirite a ki t ap fè raj nan zòn nan ak mank ranfò. Gen kritik tou sou nominasyon yon nouvo DG nan ODV a nan yon moman kote plizyè tè peyizan yo anba men kontwòl bandi ame, pandan lapolis prèske absan nan zòn nan. Pou anpil sitwayen, priyorite yo se plis prezans fòs lòd yo ak machin blende pou reprann kontwòl tèritwa yo. Radio Télé Sylvestre.